Poukisa w rele m konsa? Ah, kale m kòb bon tifi. Depi avan yon dwe m di w, m fè yon bagay pou ou. M pa gen monnen. N ap fonksyone ansanm. M pa gen monnen. Di sa w ap di m nan. N ap fonksyone, pa di m sa. N ap fonksyone ansanm. Hum? Hum? N ap fonksyone ansanm. Si n ap fonksyone ansanm, ou wè m toujou la pou ou menm. Ou toujou gon bagay pou w ap ban mwen, fò w ban mwen li. M konn sa. Pou kounya m pa gen monnen. Sa w di? Pa gen monnen. Ban m kòb la, m pral degrene nan boutik la. On gwo kòb li ye, papa. Ki gwo kòb? Ki gwo kòb? Ki gwo kòb? Konbyen chif li ye? Oblije di w. Ah, sa pa fè bagay sa non. Pita w a tounen kote m di m. Ne fais pas ça, Farah. Ne fais pas ça. Donne-moi l'argent. Ne fais pas ça, donne-moi l'argent. Pale tande Kiss. Donne-moi l'argent. Pita w a vin kote m. Pita m a vin kote w. Nou mèt pale, pale. Tande non. Mwen gen yon moun ki di bezwen w wi. M pa konnen kòman w ap jere sa. Paske menm pita, avan menm w al kote ou prale a, paske gon bagay m poko fin fè. M poko fin gen kontwòl moun nan nèt. Kounye a la, moun ki di m bezwen an, moun nan lajan wi Farah. Woy, pitit. Moun nan lajan. Ou vin, ou dat ou vin la, ou gen bagay pou di m gad kòman w ap fè m pale anpil pou yon 15 dola wi kounye a m pran. Non, non, kòb la m p ap bliye l. Èske w pale moun nan jan m ye la, kòman jan m vini? Ou gen bagay wi. Bon, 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 bagay, m pran tapi, m pran tapi. Bagay sou moun sa ou di w kite l. Ah, ah, ou lonje bagay la nan figi m konsa m pa ka pran. Pa fè m bagay konsa, ann ale wi, di m, di m. Tu longes ton fesse dans ton visage, epi ou pa ka ban m pran tap, pran tap. Sa pa Tou piti, tou piti. Non, non, piti. Ok, ok, pale, pale, pale. Bagay sou moun nan. Bon, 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 bon. Ok, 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 ok. On va aller, c'est bon. E m gentan di moun nan kijan w ye, ki, m ba l wè foto w monchè. Men ou gentan ba l wè foto w. M ba l wè foto w, m ba l wè foto w. Kòmsi, ou konnen m pa gen telefòn. M antre sou, kòman w di bagay la ankò? M fè l chèche non, Insta, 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 Insta. Instagram! Instagram! Instagram, Instagram. M chache sou Instagram, m ba l non. Epi li gade foto yo, li wè tout bagay, epi li gentan wè. Se pa, se foto li yo ki fin enterese w konsa. Ya bon, m di w te sipoze tou ba l nimewo m nan. Non, m pa gen, konnen m pa gen nimewo la pa tèt. Ou te ban m nimewo a vre wi. Konbyen fwa m ba w, lè m ba w achte milk mwen, kot ti papye a m konn ba w, m di w kite l nan poch mwen, whatever moun nan tonbe sou sòl la fè m konnen. M jete yo, te ban m 20 minit lan konsa m jete yo. Kounye a t ap gen nimewo la. M jete yo, ok. Men sa n ap fè. E pita m ap vin dèyè w la a, epi m ap mennen w kote m nan pou n ka jere sa. Tande? Pa gen pwoblèm. Men kòb mwen pa bliye. Ou konn kijan pou ye deja, Farah. Deja m konn gen bagay. Moun nan wè gen bagay. Bèl ti gason tou wi. Dyaspora wi. Moun nan ka. Wè m chita bò kote w la m pa wè lòt. Se pa m t ap plen tèt anba zo Clement. Bon sa k pase men? Sa w fè m la men? E pa vwazin nan ba nou yon manje, ou pran manje, w manje pi fò. Pa t so pi gran. Mwen pi piti, se pa mwen ki sipoze vin pi gran. Pi gran et pi gran wi men. Pi gran et pi gran. Pi gran et pi gran. Kijan w pale avè m la tou baz? Kijan w pale avè w la? Pi gran et frè. Mi misye, misye, misye ale li manje manje a men. Pa fè m bagay sa ankò tande men. Apre sa pou yon fwa, wè lè m ap manje manje pou kò m baz. Se pa, se pa. Nou pa m konn sant yo trè byen baz. Vwazin nan k ap fè manje la baz. Epi wè la m ap bat moun sa. Zanmi sispann manje dòt sou mwen tande papa wi. M ap fout yon sèl sou la. Oh! Sa k genyen? Sa k genyen? Baz wè pi gran. Pi gran menm wi. Baz wè pi gran. Retire zòt nan figi m frè. Sa k genyen? Ale frè. Depase men. Èske misye depase l ap fè la menm? Pa kwaze avè m ankò. Sa k genyen? M ap fout yon kout wòch wi. Sou moun. Pi gran m fon bagay men m ap bay. Deplase men. Fè kak. Moun a lajan wi, sonje m di w sa. Depi w di moun a lajan, ou wè Fayou, pa vre? E sa k fè avè m ou panse. Je m'en al. Je m'en aller. Je m'en al. Oui, je m'en aller. Antre, antre, antre. Genlè pa fon jan m te yon ti lekòl pou ou la. Ki, m pa t lekòl deja? Non, paske sa w di pa fè m byen menm. Bon, m konn li. M ale. Pita pase kote m pou vin chèche m ap tou ba w ti 15 dola w la. W tèlman pale m ap ba w 100 goud. Kòman ti 15 dola? Kòman ti 15 dola? Kòman ti 15, m travay pou li wi. M ap ba w 100 goud. J'ai travaillé pour mon argent wi. Di bon travay ankò wi. Mwen prale wi. E pa fè nenpòt sou mwen la. Ou ale deja, ou pa met vye fransè nan figi m. Ok, je m'en aille. A pita. M pap retounen sou bagay sa ankò. Epi m fin pale, jenòm sa mwen kap vin la. Tout tan m di w pa mennen l la e m pa vle l nan fanmi an. M pale w de sa w pa vle tande. Bon m renmen. la. M ta pral kanpe yon lòt kote pou m pale avè l. Ou pa konprann mwen? M pale avè w deja, li pati de moun pou ou a. Kisa l gen? Kisa l gen ou pa wè stil li, ou pa wè kijan l ye? Èske stil lan ki pral fè moun nan se yon bon moun oubyen se yon move moun? Pafwa, depi w wè moun nan parèt devan w, li tou dekri kiyès li ye. Li pa moun, li pa bon moun ditou. M pa vle l e m pa vle l mete pye l la ankò. Silteplè, ban m yon dènye chans. Annik fè yon ti tan avè l pou w ka konn kiyès li ye. Tan a kisa? Tan a kiyès? Pou kisa? Tan pou kisa? Kote m jwenn tan pou m pèdi? M gen tan pou m pèdi pou m ap pase tan avè l la? Ou pito kite m, ou pito kite m soufri? Soufri pou kisa? De kisa? Kisa l konpòte w? Li fè w pèdi tèt ou. Ou renmen l. Kon kot moun nan la ou renmen an la? Ou pa wè l? Di w m pa vle l, m pa wè l. Mwen m vle l. Li pa reprezantab. Aksepte kiyès? Li pa reprezantab pou ou. M fin pale avè w, fè l pa met pye l devan pòt la ankò. E entèdi w pale avè l. Silteplè, Pa, m entèdi w pa pale avè l ankò. Epi m fin pale wi. M di w piga, depi l met pye l la, m ap fè l wont, m ap voye dlo sou li. Wè m pale avè w, w pa janm vle tande. E pou dènye fwa m pale avè w. E m vle w sa koupe jodi a la. E m pap tounen sou sijè sa ankò. M renmen l. Renmen kisa w ap renmen lan? Epi m fin pale m di w sa deja pa kite met pye devan pòt la ankò. Aprè sa pwochèn fwa e mwen k ap reyaji avè l lè m fin pale. Sè m! Yo kisa di sa kap fèt frè? Sa kap fèt zanmi m map pale avè misye li pa reponn sak genyen? Nan fout bagay vre wi menn. Men yon fout vòlè pase. Pa dim sa m tande ti mesye wap di anba a se sal ye non frèm. Map fout jwe mal jwe non bagay. Nèg yo fout mwen kòb mwen wi menn. Nèg yo fout mwen kòb mwen wi menn. M pa menm gen kòb menm non menn. Nèg yo pran kòb ou? Wi. Tann mwen, èske ou pa genyen? Ou pa genyen oubyen e manti wap banm la? M pa konprann. Dim, dim sak pase byen paske. M te gen kòb, m gon kòb nan pòch mwen. On sèl papye a, 1 avèk 3 ewo. Kòman kòb la make? Yo di m se, m te mande dedan yo di m se 1000 goud li ye. 1000 goud 1 3 zewo. M panse, m panse tankou se 1000 dola li te ye, yo di m se 1000 goud li ye. Bon Kesman di frè m, poukisa ou pat tounen al dèyè m la? E pa ou k te mennen m nan, e pa ou k te mennen m nan bagay sa. Enben wi, si m te mennen w, se chak fwa pèsonn ou te ka vini frè m, sa t pase. M al jwe pou kont mwen, m tande bagay louki, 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 louki. Bon, mwen k ap depanse. Chak sa m bay, yo ban m yon vye papye. On vye papye. Kounye a m ap kòmanse, lè m gade mwen chak m pote fich la ale, m tande m pa genyen. Mwen jwe ankò, mwen jwe ankò, lè m gade mwen tout kòb la pase. 1000 goud yo te di m li te ye a, m di w 1 avèk, m wè 1 avèk 3 zewo dèyè l. Yo gade, yo pran kòb. M t ap fout kraze yo. Lè m al mande kòb mwen, m tande konsa o m te jwe pou yo. Gen yon pakèt papye, m tande m te jwe. Enben, se e papye yo, se li k pral fè nou. Mwen m fè w mal dè kòb la avè w. Kòman, di m kot papye yo ye. Ban m, èske ou jete papye yo? Dat m gentan, dat m gentan, m gentan jete papye yo a. M bezwen yo, bagay pou se. Mwen menm nan moman m bezwen kòb, men nèg a jwenn kòb l ap jete. Sa pa fè sans. Mwen menm m pran 2 wòch, m pran 2 wòch nèg pa m. Yo pa di w sa? Yo pa di w sa? Non, nèg yo di m ou fè anpil dega anba a, men m pa konnen. E poutèt sa m vin kote w la menm. Lè m tande bagay paryaj pa m, afè makak, m tande, m tande, m tande konsa, oh. Kòman fè lè w konn jwe w konn genyen? E mwen menm m lè m gade m al jwe. Se poutèt sa m te di w depi w pral jwe mennen m. Poukisa w pa t mennen m frè m? Ou konnen fò w mennen m pou m. Epi ou k fè m pèdi kòb la wi. A kisa? M te la? M te la? M pa gen kòb menm. M pa ret yon goud ankò non. M pa ret yon goud. Tèt chaje. Enben kounye a sa w ap fè kounye a? Sa w ap fè? Èske papye yo nan men w? Èske papye yo nan men w? Èske papye yo nan men w oubyen sa w fè a papye yo menm? Se li k pral fè n al dè kòb la paske m bezwen kòb nan moman an la. Non, yo di m te jwe pou yo wi. Yo di m te jwe pou yo wi. Yo fout ale yo pran kòb mwen. Sere, sere, sere. Enben frè m konsole w menn. Mwen m ap depase. Pa mwen wi, pa mwen. Bon, e pa avè m de pwoblèm nan ki di. Pa mwen wi. Ah, enben ok papa, m ale frè m. M pa fè m kot avè w. M pa fè m kot avè w. Ou pral vin anmède m wi, m pa fè m kot avè w. Yo, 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 yo. Se Berthouze. Kòman w ye la? M anfòm. Ou jwe sa? M anfòm. Sa w gen la? Sa k pase w menm? A m pase wè w epi m te bezwen w pou m te vin di w bagay. Ou konnen pa zanmi m ye? Fasil konsa? Pa zanmi m ye? Oh. Fò m di w yon ti bagay. Ou konnen m gen yon nèg la piti. M te gentan konn se sa w t ap vin di m. Depi lè, depi m wè w la la, ou te gentan vin la, ou pa vin di m lòt bagay. On nèg. On nèg. Tout istwa w, tout vi w, on nèg. Chak kote w pase tankou yon nèg yo konn vin ap vin fè pou ou. Si w pa renmen, yo pa di w pa renmen nèg ou, ou gen twòp pitit oh! M gen twòp, bon m pral gen yon, bon m di w yon bagay pitit. Bon m pa renmen nèg la tande. Wè nèg sa k fenk vini la pitit. M tèlman renmen l. Jan w pa renmen yo, ou konn pa renmen yo. Fè m di w non men la yo pa, pa renmen. Ou renmen pòch li? Bon m di w yon bagay. Ou wè misye, l ap envite m yon sòti, m anvi w la. Yes! Pa mete m nan koze w papa! Mwen ou anvi m la, chak nèg ou gen ou anvi m nan ou bezwen m talè lè yo kwaze avè m nan lari pou yo bat mwen pou yo di e menm jan avè w m ye. Ou kwè sa w t ap di lè yo kwaze avè w nan lari? Non pa mete m nan koze w papa! Yo di w chanje bagay sa! Bon moun ou avè l. Men afè kote w pase, chak kote w pase w gen yon nèg la, pa mete m ladan l, silvouplè, madmwazèl. Wè zanmi m ou ye? Mwen konn vin di w sa, pa di sa. Zanmi m ou ye, m pale avè w, ou pa tande, kòm koko se pou ou, fè sa w vle avè l. Lè ki konsèy w ap, m ba w konsèy la. M pa ba w konsèy non, m jis di w yon bagay ki t ap bon pou ou. Antouka, m ale tande. Ou mèt ale, ou mèt ale papa. Sa k anpeche a kwaze avè w a. Kote w ale a, sa k anpeche tout nèg ta soti menm lè a, yo ta kwaze avè w. Manke pa fanm. Manke pa fanm, e sa pou m te fè pou m te fanm? Bouzen.